Ak gela DG yo. Poze. Poze. Misye toujou sou men. Ay, a ou sou. Ban mwen la. Mande anndan wi menn, men m pa kwè l ap resevwa non etan e la. Bon yo k pral kote li ou l pap resevwa li deja. M mèt frape. Sone non menn. Yo guys, misye rèd amò, ou rèd amò DG. DG. Yo DG, ou rèd amò menn. Oh, anpil dèfwa papa. Ou wè si jan de konpayi sa yo te konn ankouraje jèn menn. E gen anpil jèn ki t ap pase wo menn nan peyi a menn. Gen anpil jèn ki t ap pase wo menm jan Ariana ap pase wo aktyèlman la. Tout kote se Ariana menn. Tout bagay ki t ap fèt an Ayiti la, ou pa ka pa kontakte Ariana paske Ariana se youn nan tiktokez prensipal manman peyi a la guys. E menm jan DG la ap frape rèd mesye. Yo, anpil dèfwa m konn wè jèn konn ap fè de videyo, yo di non, m p ap fè sa parèt ladan, e m p ap bay pwomosyon bagay. Yo, wè lè jou pa w la guys, wè lè jou ki entènasyonal la, pa gen anyen k ap ka ba w. Sa k pou di jodi a Ariana te ka yon jèn demwazèl entènasyonal, kèlkeswa sa k ap fèt an Ayiti a, kèlkeswa òganizasyon k ap fèt la, ou pa ka pa kontakte jèn demwazèl sa. Nan mond kripto a, konesans se pi bon zam. APK la pou l ede w fè analiz, gen bon konpreyansyon sou market la, epi pou pran bon desizyon san konfizyon. Gen aprann nan wallet ou vle di ou chwazi mete tèt ou sou yon chimen devlopman. APK. Ayiti chwazi met bagay nan men jèn nan paske misye rèd amò. Misye travay anpil. Mwen menm pwoblèm ke m gen nan jèn sa yo lè yo kòmanse vini konsa. Kont yo toujou ap bani. Kont yo toujou ap bani. Lè nou gade Henry la, yo, Henry se nèg ki ta frape rèd pa karay. Yo, Henry se yon nèg ki te rèd amò. Lè nou gade kont li bani. Hey, fò nou evite sa, ok. DG, ou rèd amò.